Mwen menm fè 20 tan ann Ayiti pou m pa ta pale kreyòl. Si m pa t pale kreyòl, m t ap yon dènye egare. Bonjou mesye. E ban nou yon ti blag e kòmsi ann Ayiti sa ki rive w e kijan w ap viv tou. Bon, ki blag m ka fè? M di ou, m pa fè tout tan ann Ayiti. M fè de peryòd ann Ayiti, m fè de peryòd lòtbò. Kounye a, pandan m lòtbò, m wè yon gwo afich ki di, afich la di gen yon manbo ki vin fè yon sesyon voudou an Bèljik. L ap vwayaje an Frans, ann Almay, Bèljik, kote l pase, li fè sesyon voudou pou moun yo. Epi, mwen menm, m achte tikè, m achte antre, m ale nan sal la e devan nan podyòm, se yon sesyon voudou yo pral fè. Kounye a, bon, devenn pa m oubyen chans pa m, gen de fanm ayisyèn ki, san dout yo marye avèk yon Bèlj, men mari a yo pa la. Yo chita la devan. E mwen menm chita dèyè. Yo menm se antre yo se kreyòl y ap pale. Mwen menm se yon Bèlj mwen ye. Yo pa konn si w pale kreyòl. Yo pa konn si m pale kreyòl. Mwen menm met tèt mwen konsa sou jenou mwen nan mitan epi de medam yo la, y ap pale sou tout gason ki nan sal la. Ey, ou te wè entèl ki gen chemiz vèt la? Monchè, sa se yon bèl nèg wi. Monchè, si nèg sa mande m telefòn mwen, m ap bay li wi, m ap bay li wi. Epi konsa, y ap pale sou tout gason ki nan sal la. Wi, gade, entèl lèd papa. Poukisa l pa retire vye bab sa a? Epi y ap pale sou tout gason ki nan sal la. E mwen, m chita la, m ap koute yo, m ap koute yo. Epi yon sèl kou, m di, medam yo, se pa lè nou kite peyi a nou vin landjèz atò. Sa tout moun sezi. Medam sa yo sote men wotè. Yo di, oh, oh, e pa ou pale kreyòl, ou te tande tout sa nou di. M di, monchè, se nan sesyon voudou m vin la. Lè m antre nan sal la, m pa t ko pale kreyòl non. Se. Eseye. M pral jije mwen, gade mwen. Rete.